foto sou entènèt la avèk Martelly oubyen Don Kato. Kòman w te fè fè foto sa ak nèg sa yo? Mwen te wè? Yeah. M fè, m vle fè yon moun plezi, m fè yon moun plezi. Yo gen anpil Ayisyen ki gen lajan nan peyi a, menm 3 malèrèz yo p ap ede. Menm 2 malèrèz yo p ap ede. Ou ede moun? Anpil. Ou pa ede moun. Sa k fè sa? Paske ou detwi yon lòt pou ede, pou sipòte yon lòt. Li pa èd. Non monchè, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w grenn bagay, ban m di w grenn bagay. Nou se yon Ayisyen, sa rele espri pataje a nou pa gen l lakay nou. Si m wè nou pa gen l lakay nou e mwen k gen l lakay mwen, m gen otorite pou m al pran l nan men w, m pran l nan men w m ba w lòt. M pa kwè l deranje non. Men nan men kiyès ou pran l? Nan men kiyès ou pran l? Nan men boujwa? M ap fè sa byen. Lè w pral fè dyab, lè w pral fè dyab nan bouda m, dyab la ap manje w paske kòb la e byen m fè avè l. Se pa rete m rete pèsonèl, m peye. Men ekout, Lapli, Lapli ekout, èske Lapli ka, ok, èske Lapli ka se pi gwo bank ki gen nan Ayiti a deja? Ki pi gwo bank? Pi gwo bank ki kòm. Si w wè sa a aprann. Mwen gwo bout tonton moun ki gen lo. Ti Lapli a, wè Ti Lapli a, m pa gen bòs. Tande. Ou pa bezwen, si yo di ti Martelly bòs Ti Lapli, di moun nan manti. Si yo di w Jovenel te bòs Ti Lapli, di moun nan manti. Wè si yo di w èvè politisyen, baz di manti, m pale ak tout moun. Ou vle mande m konsèy, m ap ba w konsèy. Wè Ti Lapli k ap di w, m benyen 100 000 dola nan pouvwa, m benyen 200 000 dola nan pouvwa. Yon moun ka vin kote m. M ka refere yon moun di ale pou tèl kote yo ka ba w djòb. Men kòmsi, si m wè moun anmède m, m ap rann li sèvis la paske m gen otorite pou sa. Tande, wè Ayiti, si m pa t enpòtan, m pa t ap monte la, yo pa vin pale avè m. Wè tout sa m ap pale de li paske l enpòtan. Tande, yo, mwen, ou wè, m se yon zouti ki soti nan sa l ye a. E konsa tou gen moun ki yo voye la vin poze m kesyon, yo se yon blan li ye, li pa ayisyen, se nwa l nwa. Yo voye l vin tagèt mwen. E tagèt yo voye l vin tagèt mwen, sa m vle di pou m pa di l. E pa gen anyen moun ki ka fè pou m pa pale. Paske m pa gen moun ki ka fèmen bouch mwen. Lajan mwen pran e mwen t met grenn nan bouda m pou m kanpe a nèg yo paske m te di yo zam nan li pa chè non, li pa bèl tenis, si yo pa vle ban m lekòl, yo pa vle ban m lopital, M ap pran zam nan, m ap fè l fè lekòl, m ap fè l fè lopital. Tande? Ok, ok, bon, gon zanmi k moute la, gon zanmi k moute la, zanmi an genlè pral pale. Gon zanmi k moute la, zanmi an gen dwa pral pale, m ap jis poze yon lòt kesyon sèlman apre sa, zanmi an mèt pale. M te wè gon foto k ap, kòmsi m wè te gon foto sou entènèt la avèk Martelly oubyen Don Kato. Kòman w te fè fè foto sa ak nèg sa yo? Mwen te wè? Yeah. Oh, frè Mati, ou pa konn. Gade byen. Apèl videyo sa. Men li. Gade byen. Apèl videyo m ba ou. Gade byen wi, apèl videyo m ba ou. Gade byen. Al regade foto te wè a ankò. Al regade foto te wè a. Tande? Ok. Enben, Lapli, ban m di w byen. Linyon sa w t ap pale a bò. Si w di nan kanpay, si w di nan kanpay Martelly t ap mennen nan Gran Ravin, oubyen Jovenel t ap mennen nan Gran Ravin, ou te ka wè Ti Lapli nan foul moun yo, m p ap di w manti. M te wè yon foto. Men wè Ti Lapli fè foto. Vant mwen nou vin bat la? Kounye a, èske nou prè pou pèp sa tounen lakay li, mesye? Èske nou prè pou pèp sa tounen lakay yo, mesye? Paske, mesye, ban m di nou byen, jan bagay la ye a la, li pa ka ret konsa. An nou ba yon lòt moun poze kèk kesyon. M ap jis di misye sa, wi. Èske nou prè pou pèp la retounen lakay li ankò? Paske jan bagay la ye a, li pa ka ret konsa, mesye, sa boule. Menm si yon moun Gran Ravin te ban m yon kalòt, li ka tounen Gran Ravin. Ok. Paske wè jounen jodi a, wè jodi, jounen jodi a, wè si nou gen sa nan tèt nou. Nou pa gen rankin, jan nou vle nou ye kòm pèp la, n ap konsa. N ap ka ini nou. Se pwoblèm rankin. Sa entèl te fè w, fò w revanje kantmenm. Se sa k fè nou pa ka jwenn vrèman solisyon sa nou bezwen an. Wè mesye, wè jou nou chwazi ini nou, wè dyaspora, wè, m pa mete, kòmsi m poko mete l jan nou ye la, nou fèk konte fò nou men nèg a zam. Nou ini nou, nou pa goumen antre nou ankò, moun ka pase jan yo vle, kounya la, nèg yo wè se yon wonte. Yo kanpe Bwa Kale, Bwa Kale pa ba yo rezilta. Yo fin kanpe Bwa Kale, Bwa Kale pa ba yo rezilta, kounya sa w wè yo fè? Ok, bye, mi amor, l'arabe. Yo itilize moun. Kat, ou konn sa li deja cheri. Anpil love. Kenbe la wi bebe. Ok cheri. Ya. Ebyen lapli, yo. M ale frè m. Jere peyi a mesye.